M ap voye yon gwo mèsi espesyal ba yon otorite Jackson, ki se komisè gouvènman an. Voilà. Voilà, bagay la nan goumen la. Sitiyasyon konplike la, zanmi entènot. Voilà. Pil kout bal. Voilà. Anpil kout bal. Voilà, moun se atè yo ye nan imigrasyon an. Ou kapab ap konstate la. Voilà. Voilà. Se yon sitiyasyon konplike nan moman an. Voilà, ri Lama. E nan moman n ap pale a la, bagay yo konplike, bagay yo konplike, zanmi entènot, ou kapab ap konstate l, vwala, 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 e sitiyasyon panik, pa bliye, ou sou gwo chanèl lan, ou sou Tande Koze, zanmi entènot, vwala, anpil detonasyon, moun nan imigrasyon poko ka sòti la, e nan moman n ap pale a la. Bagay yo vrèman dejenere, vrèman dejenere nan ri Lama. Ou kapab ap konstate l, zanmi entènot. Sitiyasyon konplike, moun yo poko kapab sòti, moun yo poko kapab sòti anndan imigrasyon an, zanmi entènot, malgre tou, vwala. E la. Moun yo ap fè dilijans. Y ap kouri. Y ap gade pou yo kòman yo kapab sòti. Vwala. E vwala. Se yon sitiyasyon. Vwala. Bagay yo mangonmen la. Bagay yo mangonmen la. Bagay yo mangonmen la. Zanmi entènot. Ou sou Tande Koze nou menm kèlkeswa kote evènman li menm li ye. Nou la enben pou nou pèmèt ou viv kòman ebyen sa ap dewoule la nou egzakteman vrèman nan ri Lama e anpil detonasyon, anpil detonasyon vwala e moun yo vwala imigrasyon ki deja moun yo gentan e kite espas gen anpil moun ki atè la vwala se konsa sitiyasyon li menm ki prezante. Voilà. Mwen pa pral plis ni mwens ka di rest in peace. Bon, erezman se teryèl li te kòmanse detwi ti malere an. Bon, sèl sa m ka di. Men, m plis parèt devan laprès pou m di Teriel m gon manman ki kanpe avè m. Manman Altagras, manman Imakile. Pitit grann sè Dàn pa konn pèdi batay. M ap di Teriel, mwen konn tout madjigidji l ap fè yo. E m ap di fanmi m, laprès, lavi m nan men Teriel. Lavi m nan men Teriel. Teriel bay 2 kòb atè a. Li bay kabinè difisil nan Mibalè, ki gen Mèt Blanco, ki gen Mèt Johnny Difisil ki pran kòb sal pou Teriel voye yon somasyon. Men m pral blaze nèg yo. M ap reponn yo somasyon ak prèv nan men m. M pral blaze yo. E dezyèmman ankò, Teriel bay 80 mil dola ayisyen plis 4 mil dola ameriken pou asasine m. Enfòmasyon gentan rive jwenn mwen, m di nèg yo mèt manje kòb la, men pa gen pwoblèm. Men nèg geto pa konn trayi. M ap di Teriel, jodi a pèp la vin wè w se gang, ou se yon vòlè. E m ap di pèp twazyèm sikonskripsyon an, Ti Youri p ap janm toutè, Ti Youri p ap janm vòlè. Paske gen de nivo m sòti a yon nivo se gras avèk minis Oden Fils Bernadel, se gras a DG Amos, Jean Wilson Hyppolite, se gras a depite Benoît Laguerre ki se kandida pou senatè Sid lan. Jodi a gen de nivo m p ap tounen. Se gras a nèg sa yo pitit mwen ka lekòl Sen Masyal ki fè m ka ap travay imigrasyon. Gen de nivo m p ap tounen ni pou manje. M abitye a ti pa nou, m abitye a espageti m, m abitye a pen a ze m. Gen nivo m p ap bese tèt mwen. Gen nivo m p ap tounen kòm nèg geto. E m se egzanp nèg geto yo. E jodi a m ap di nèg tout nèg geto, nèg Bèlè, nèg Gran Ravin, nèg Vilaj, nèg Tibwa, nèg Bòlòs, premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm avni kote m sòti an, nèg twazyèm sikonskripsyon jeneral, tout nèg Lasalin, nèg Pòtoprens, Ti Youri p ap janm toutè nan vil. Jou m ta fè yon toutè, m pito bay tèt mwen pwazon m touye tèt mwen. Gen de nivo. Paske kisa w pral fè? Ou pral chinwa yon nèg, ou pral toute yon nèg, l ap ba w 200 dola ameriken, 300 dola. Imajine w m ap travay plis de 300 dola ameriken. ki se salè 50 000 goud nan leta le mwa. Gen nivo m p ap tounen e m panse ke m remèsye yo. E jodi a m voye sinyal sa bay Theriel. M vin 1, m ap reponn li somasyon men m ap korije l pou somasyon sa. Kabinè ekri l pou ou a kòm m wè mèt Blanco Joseph, mèt Johnny difisil, mesye kabinè difisil nou fè yon pakèt fot. Premyèman nou mal ekri non m. Mwen se Benjamin Louberson e pa Ben. Dezyèmman ankò, mwen pa nan imigrasyon Petyonvil. Yon pakèt fot nan somasyon sa. Mesye nou se avoka. M panse ke fò n pa fè tenten konsa. M panse ke batay la ap kontinye, n ap batay jiskobou. Men nou wè w akize Theriel, men gen enfòmasyon ki fè konnen se ta wout Kochi wi e Sexy te pran ki fè al jounen jodi a l ta arive pèdi lavi l. Bon, lòske m te pale de wout Kochi an, m te pale l an tèm de mizik, an tèm de pwodiksyon. Pandan ane a l pa t pwodui ase mizik, men m pa t janm di nèg yo bandi. M pa t janm di yo chimè. M panse ke se Theriel ki lè te lage foto nèg la. Theriel se premye moun ki te asasine misye. Men karaktè nèg la. E jodi a fò Theriel pran responsablite l nan sa l t ap fè yo. Menm jan w ap wè li bay kòb, li te di m jeneral, li te di m konn nan gang. E jodi a yo wè pa gen evidans. M panse ke m atake jiskobou jiskaske m te vin a prèv ke l se vòlè telefòn. E jodi an, m panse ke kòm Theriel some m, mwen m pral some SCH, men m pral voye yon somasyon bay SCH tou, paske mwen gen bann sonò, mwen gen imaj, mwen gen rapò nan men m. Ha, e la Theriel pa t fò a, m panse ke m te ka akize yon lòt jounalis, m te ka akize Dimanche, Morin, m te ka akize dòt lòt. Sa vle di somasyon sa pa ka fè w fè bak? Somasyon sa pa ka fè m fè bak. M panse kabinè difisil, m ap redi l ankò. Mèt Johnny difisil, tout avoka Theriel yo manje kòb la. Se yon kòb Theriel ba nou nan kòb l ap vòlè yo sou entènèt yo, paske yo konnen Ayiti pa yon chanèl monetize, se yon kòb li ba nou pou nou manje pami yo. Ni nèg ki pran 80 000 dola plis 4 000 dola ameriken pou asasinen m yo, mesye, mèsi manje kòb sa. M panse ke Grann Sentàn m ap bay pwisans, pitit twazyèm sikonskripsyon m ye, m ap batay jiskobou. Jodi a, m ap pwouve w sa k ap rive zòn mwen an, kote ke Leta pa pran responsablite l atravè zòn mwen an. Men nou wè anpil kouri wi la nan ri Lama. Kòman w konprann sitiyasyon sa a? Se tou nòmal pou gen kouri. Si cha a vini pou l ogmante kapasite l akonpaye nèg k ap batay fas a moun Bèlè. Nou se nèg Bèlè nou menm. Deta nou p ap bese lèbra ba ankenn moun, kèlkeswa fòm li an nou p ap bese lèbra. Donk ou ta vle kwè se lapolis k ap ede nèg yo batay avèk Bèlè? Vwala. Fò m di w tou depi yè swa cha a pa agase nou. Nou pa janm dòmi lannwit. N ap fè yon batay ki trè trè pragmatik parapò lè akonpaye yon seri de nèg ki an favè, ki kont popilasyon an. Nou t ap gen yon majorite moun nan Bèlè ki kite lakay yo ke nan lari yo ye. Y ap dòmi devan pòt kay moun. Y ap dòmi Channmas. Yo dòmi Pòs Machan. Yo dòmi nan jaden. Yo dòmi nan lakou Mouzen. Sa, èske Leta ka pran responsablite l nan sa? Leta pa di yon mo, Leta pa akonpaye nou, Leta akonpaye nèg k ap fè plis dezòd anndan peyi a. Valè kay ki boule sou Bèlè, valè moun ki mouri sou Bèlè yè. Men jodi a, men m mande Leta pou l pran responsablite l tou. Aprè ki sa k alabaz batay sa? Sa k alabaz batay sa menm? Ann di batay politik li ye. Batay politik. Ban n ale, jodi a la fòk nou di se depite yo, senatè yo, minis yo. Prezidan yo, premye minis yo ki koz sa ap rive la. Paske yo pa pran responsablite yo antanke chèf. Daprè ou konbyen viktim ou ka konte anndan Bèlè? Monchè mwen menm lakay mwen m gen anpil moun ki mouri, m gen kay ki boule, m gen pakèt moun se nan legliz pas machan yo dòmi, se nan legliz Dye an Kris la nan jardin yo dòmi. Men jodi a menm nou pa ka pran sa yo ankò, nou rele osekou fas a nèg sa yo lapolis akonpaye nan cha blende yo pou vin touye moun Bèlè.